bwòdè. Ak de la kolòn. Ah, men kè w pa janm pa kontan, men. Bwòdè, wè kò, si kè w pa kontan, e ou ka pral anba. Sitou nan moman sa, frè m. Pa figi w tris menm, sa k genyen menm? Pale avè m non, men sa k cho menm? Yo, m twouve m nan yon sitiyasyon la, men, so, etan done ke w toujou la pou mwen kòm yon konseye, men, m panse se ou menm ki ka ban m yon konsèy ki ka ede m nan sans sa a. Poko di m pa di m e pou ti fanm anba. Kiyès non? Sa di m pa pale de Jessica, Natacha, Cassandra. Fò presize, men, moun yo anpil, men. Yeah! Men ou menm, son kisa w fè menm? La menm ap fonde mwen, fò lame a gen anpil sòlda. Kounye a m konprann yo di depi yon sòlda tonbe sa pa ka fouti kraze yon lame. Yo, sa w konnen k gen, se ke l pa. Pale avè m, pale avè m, pale fò, pale a zantray ou frè m. M ta renmen konnen men, si tankou w poze w men. Epi yon fanm pull up sou ou men, li vin di w li renmen w men. Èske fanm sa e pa bouzen l bouzen men? Oubyen èske e pa pye l ki lejè men, ki fè l vin di w li renmen w? Èske fanm sa se yon bon fanm? Paske, èske menm jan l di m li renmen m nan, li p ap mache di tout gason ke l renmen yo men? E dout sa ke m gen de manzè, m p ap ba w manti, m renmen l men m gen dout men, paske l di m li renmen m. Èske l p ap di tout nèg li renmen yo men? Zantray, ban m di w yon bagay. Wè e pa nan moun ye kolòn mwen ye. Men m ap di w sa sensèman brother. Yo wè gen bann nèg deyò a, m wè kòmsi k ap di anpil bagay, kòmsi si yon fanm rive sou li, li p ap dis, li p ap dat, fanm sa kòmsi ke pye lejè, jan yo konn di nan bon sans kreyòl lan, m ap di l wi, e bouzen l ye. Brother, e pa vre non frè m. Wè menm jan w wè w gen kè pa w lan tou, lè w renmen moun nan wè jan w adikte, jan w ta vle rive sou li, tout sa w ta vle montre l pou pwouve l lanmou an, enben e sa k gen dwa ap travèse l tou. Fyè. Fyè. E nou ka dwa di l. Nou gen dwa pa ka jeneralize ka. Èske w konprann? Paske gen fi tou e sou may yo kanpe nan moman, nou oblije di l. Men, yon sèl konsèy m te kapab ba ou, swiv li pito. Swiv manzè toujou? Swiv li. Wè sa m di w lan? Men, sa vle di si w jwenn yon ti frap, ou konprann. Ou konnen w pa pa fè ti frap ou menm. Bon, ou konnen sa e manje prefere m men, e pla prefere m. Men, ban m di w sa, brother. Men pa mete nan tèt ou kòmsi ke li bouzen pou sa. Verite. So, paske, fi an li menm li renmen w, li jis ba w santiman l. E li ka pwouve w santiman l tou. Men kounye a se pandan w ap swiv l ou pral wè si santiman sa li verite ou pa. Dout la, èske l p ap mache di tout gason l renmen? Èske pa tout gason l renmen menm jan l renmen m nan tou menm? Èske si l jwenn yon nèg ki pi byen kanpe ke mwen l p ap di sa tou? Lè w gen lanmou nan kè w pou yon fi w renmen w renmen w renmen w, ou gen l pou tout fi oubyen gon fi pou yon ti frap ou bezwen oubyen pou renmen l pou tout bon? Kòman w konn wè l nan kè w? Monchè w gen rezon menn, genlè m ap swiv manzè pou m wè toujou. Pa rapò a sa w di a tou, sa vin fè m santi lè yon fi di w li renmen w, sa pa vle di l bouzen pou sa. Menm jan ou menm ou gason ou ka wè yon fi ou renmen, fi a ka wè w antanke gason ou renmen w tou menm. An pasan, m ap tou envite w nan yon pisin, bagay sa ou tou mennen manzè ba ou konprann. Konnen depi e chacun à chacune li ye. Depi aktivite sa yo m pa ka pa la menm. Brother, m t ap rive pi ba, m ap tou ale papa, n ap pale tande brother. Pa okipe w menm. Pa bliye vin ak kleren an lè w vin nan baz la demen si Dye vle. On bagay konsa li ye. Rèd.